Oh, demwazèl, kisa w bezwen? Ki pwoblèm ou menm ou gen la bèl demwazèl? M bezwen zozo, èske w ka kwen m? Mouche te ka pran zozo vre wi. Fòk n ta bwè fi bon ji grenadya la, m t ap fè ki nenpòt inè, dezè tan m ba w zozo wi. Ou gen dwa vini konbyen fwa mwen m pa janm ka vini non pitit. Kote w t ap voye m ale ki fè m t ap vini an? Oh oh, moun ki bò Ayiti, mwen se moun Jakmèl mwen menm. E ou menm? Nèg Jakmèl k ap touye bèf a kalòt? Non, nou pa touye bèf ak kalòt ti cheri. Papi ou pa ka konyen non papi, kè m fè m mal pou ou wi. E moun ki bò, ki moun ki bò Ayiti? Mesye e pa sa ki enpòtan, e zozo m vin voye. E ko, e zozo m bezwen, e pa konesans n ap fè non. Kounya la, zozo ka pran. Mèsi papi. Konbyen tan w ka pran, konbyen tan w ka pran pou pran zozo? M ap ekri w sou WhatsApp cheri, m ap ekri w. Tande? Anben e ou pou ta ban m WhatsApp ou, ou ka ban m WhatsApp ou si w ta bezwen m fè. Si m pa ka ba w zozo, m ka chache yon jèn ki ka ba w zozo. Non e ou m bezwen. Mwen ou ta vle pou m ba w zozo? Wi paske m ta renmen w kòm kliyan tabak mwen. Kisa a, anpil defwa nan gade menm pwent ou pa ka pran tou wi anpil defwa. M ta renmen w kòm kliyan tabak mwen wi papi paske m vann tabak wi. Tabak pou fè kisa? Tabak pou met nan tounen. Nan tounen tabak an poud pou m pran. Di demwazèl la yo gade w pa ka pran yon bon pwent menm non lè w ap pale konsa e bouch ou k ap pale konsa wi pitit. Ok. Pa jwe tande demwazèl. M renmen w anpil. Ni mwen menm tou, ou bèl demwazèl. Bon, imajine w gen nèg sa kòm kliyan tabak ou, ou tou rich wi. Ay! E pa nou pa ri timoun, sa k gen la? Oh, pa fè m sa. Èske nou pa konprann sa m t ap di a mesye a? Mesye a m ta renmen l kòm kliyan, bon, bon chanpyon. Chèf la sa k gen la? M la cheri, èske w ka voye zozo? Oh, dezèdtan, twazèdtan, m ap foule w a zozo wi cheri. M ap demantle w a zozo. Fè menm lavwa ka lave bòbòt ou wi. Tèlman m ap ba w zozo wi. Ki longè zozo cheri? Ah, djaz la long anpil. Li long Ki longè l? Epi li gon seri de gwo venn sou li. Ki longè l cheri? Cheri prive m m ap ba w zozo a epi w ap wè l nan Al mezire zozo m ap tann ou. Fè vit al mezire l m ap tann ou. Prive m cheri, prive m m pral voye. Tande, pou moun ki pa konn longè zozo yo, mwen vann ponp k ap ba w longè zozo w. Ou menm ki gon ti zozo yoyo kana anba zozo, si w pa ka mache sou mwen anba zozo, pa rele nan live la. Lè m mande w longè zozo w, fòk ou an mezi pou reponn. Depi w pa konn zozo, ou pa konn fanm, ou pa konn konyen. E mwen m bezwen w kriyèl. Yon moun ki pou gade demonte m pyès pa pyès. Nèg ti zozo sòti nan live la, rele nan 3 47 874 26 35. Bann rizib. Ti zozo raboul grenn. Nèg sa jan l kanpe yon bò sa la, l ka konyen. Woy, men gentan 25, manke 5 minit nan live la. Ou ka konyen ti zanmi. A pral depan de ou. Ki longè zozo? 10 santimèt. Oh, ou gen bagay nan men w. Ou gen bagay wi papi. Kote w ye? Epi chaje. North Carolina. Oh, papi, ou nou pa lwen non. Ou kondwi? Yeah, m kondwi. Oh, èske l gen boul? Non, l gen venn. Oh, m bezwen la, fò l gen boul. Fò zozo a gen boul. Men venn yo fè boul wi. Kòman venn konn fè boul papi? Oh oh, venn yo tòde yo tòde, yo fè S wi. Sa w di m la? Èske l kwochi? Yeah. Li gon ti kwochi ladan l tou piti. Men Mercedes, jan m wè w ap pale la Mercedes, m pa kwè w serye, m pa kwè w ka pran zozo non. Se yon misyonè m ye wi. On bandi, on bandi m ye wi Mercedes. On moun konsa m ap chache, on moun ki ka kenbe m ki pou sakaje m anba zozo wi. Bon si w pat gen cheve m tap tou di w al met cheve nan, al met on fo cheve nan tèt. Kole l ap krezi klou bay m renmen kenbe yo mwen menm. Sakaje w wi chèf Mercedes. Mercedes mwen ap jwe. Ou pa pè pou m pa ouvè anba bòbòt pou mèt ou, ou pa pè? Ki bò sa? Bon m tap fè w vole kraze kay sa. E ou gen tout moun sa sou ou vre? M ap kase 10 000 dola ansanm avè w. Si m nan kay ansanm avè w, m ap konyen w, m pa fè w vole pete pòt. Bon mwen menm, ou mèt tou pran 10 000 dola pa m nan epi ale. Mwen m ap ba w 30 000. Jou m konnen m p ap konyen w. M pa ouvè w anba bòbòt pou w ap di m cheri m pa kapab ankò mwen m pa rele chèf Mercedes. Sou blak ou ye la men E ou k sou blak. Ann pran randevou. 10 santimèt zozo a li pa mal. Yeah, mwen m ap vin a 10 000 dola pa m nan cash mwen menm. Pa m nan ap cash tou. Oh oh. Tou mete pa w la la, hein. Pa m nan ap cash. Pou m kenbe w m savonnen w m sakrifye w anba bòbòt pou mèt ou, pou m wè mwen menm si w pa mande m padon nan peyi isit. Cheve sa k nan tèt ou a l pap detache? M pa konnen sa w ap fè avè l e cheve w li ye. Depi m anba men w, tout sa k sou mwen e pou ou wi, chèn mwen e pou ou. Non, pa se krabinen m pral krabinen w, Gade, fò w ka kenbe m. Mesye, fò w ka sakrifye m anba zozo wi. Fò w ka kenbe m ou ap peze bouda m pou w ap fè m voye. Apre sa, E jwe m pral jwe. E jwe m pral jwe avè w Mercedes. Men sa m bezwen, m bezwen yon moun, yon bandi an konyen. M ka anfle, m ap anfle tout jou anba kalòt ou Mercedes. Bon e sa m renmen, ou panse yon mal la, ou pa t ap fè anyen ki legal non. Mercedes sou serye, sou serye, sou serye, ann jwe match la. Ay mwen m pa jwe mwen. Bon m aprann avè w papi. Si w anfle tout janm anba kalòt pandan w ap konyen m, ou pa t ap fè anyen ki ilegal non papi. Ah mwen m di w sa, mwen menm, menm, gen pafwa mwen menm mòde m mòde nou, nou mwen. Serye la m alèz, kote w ap mòde m, w ap maltrete m. Apre sa pou m al benyen m santi tout kò m ap fè m mal. Son konyen konsa m bezwen. Nou pa bezwen nan pale anpil. Ok, bon m abòne avè w, voye nimewo ban mwen pou m pull up anbè. Fè vit. Pa gen pwoblèm. Ok. Ay. Li genlè panse son bagay ilegal li tap fè. Si w kenbe m ou bon e sa m bezwen. On nèg ki ka chavire m anba zozo, demantle m anba zozo. On nèg ki ka sakaje m anba zozo. E m gen besti la tou. Si nou konyen m nap konyen besti tou. E nou tou lè de nap konyen ansanm. Wi cheri, èske w ka konyen de fanm ansanm? Èske w ka konyen de fanm ansanm? Kouman non? Nèg la menm pale l pa ka pale l bon èske sa ka konyen? Fòk ou ka konyen besti m. Besti m yon amerikèn li ye. On fanm ki renmen zozo. Èske w ka konyen de fanm ansanm? Of course m kapab. A tande vwa w pa kapab mesye. Ou pa kapab. Sa w panse? Ay. Tande vwa of course bon. Kote Nèg menm bezwen nèg depi nan vwa l fò vwa ka ka efreye m mwen menm. Bonswa, bonswa, bonswa DG. Poukisa w chanje vwa la la? Kòman w ye DG ou anfòm, ou vrèman cute. Non, e pa sa, e pa konpliman. Èske w ka konyen 2 fanm ansanm? 2 fanm? Yeah, mwen, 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 m ap koupe yonn epi m ap fè ti bèf pou lòt la, epi m ap chanje yo otomatik, yonn apre lòt. Kote w abite, papi? M abite New York. Oh, nèg New York konyen dous wi. Yeah, l ap jwenn bagay wi, epi m gon bon bagay nan janm mwen, 20 mèt 80. Konbyen? 20 mèt 80. Sa k 20 mèt 80? Li vrèman, vrèman nice, vrèman gwo. Sa l ye? De kisa w ap pale? Lakay ou a? Non, e pa lakay mwen. En. Peni m, peni m menm, peni m. Bro, 20 mèt 80. Yeah. Ou gen bagay nan men w wi. Oh DG, m de, ah DG, m wè w gon cheve nan tèt ou la. Si l natirèl pou m kenbe l anba chat. Oh. Ou gen bagay nan men w papi. Men ou menm, konbyen w mezire? M nan 20 mèt wi. Zozo 20 mèt, ou menm tou 20 mèt. Non, mwen menm de wotè m. M nan 20 mèt 90, konsa. Bèl wotè. Bèl wotè wi. M renmen wotè w.